Mezanmi kòman nou ye, sa k ap fèt? Se toujou Miss Black Officiel. Depi w tande vokal sa w deja wè se mwen k la. Jodi a m pote yon prank pou nou kote m pral prank Wideline. M rele l nan telefòn, m di l ke jodi a fòk ke nou choute yon videyo. Li di m nan eta li a l pa konfòtab pou l choute videyo, tèt li pa penyen, li pa t prepare pou sa paske m pa t avize l ke n ap choute videyo jodi a. S on bagay nòmal, s on fè nòmal. Men, menm kote a m mande l si l gen mennaj li k mande l pou l soti tou. Èske poutèt cheve l lèd li p ap soti? Li di m non, li p ap soti. Kounye a m pral prank li, m di m fè aksidan, m voye Pepe vin di m ke m fè aksidan epoutan m anndan m pa fè aksidan vre. Ann swiv sa k pral pase. Bonswa. Kòman w ye? Sa k pase? M wè l ap vini fè. Aksidan m tande misye fè byen grav, epa se te nan antre la. Kisa? Deja aksidan wi. Ki moun ki fè aksidan? Miss Black. Woy, kote l? Li nan lopital? Li lopital la paske madanm nan se tan ap janbe epi kote yo fè tras pou moun pase a. Epi li m wè machin nan ap vini, li di m konsa non nou ka pase. M di non, paske depi w wè machin nan vini sou tout konsa, ou pa byen fouye kò w, paske si se pou pase sou moun nan ou sou kanpe, ou ka pase. Li di m l ap pase paske tras la fò machin ka just pase. M pa konnen kote sou moun yo ye bwè yo sot bwè. A sa misye konsa. Kòman l ye menm? Li pa kite maten paske l ap bay san tout nan zòrèy li wè lòm pa m pran atè epi menm chofè a tou a li pa rete bon. Bagay la vrèman grav menn. Sa vrèman grav. Paske tèlman brase mesye. Yo pa t pral kite w antre non? Yo pa kite m antre paske. Ki anbilans ki ta vin pran l oubyen? Anbilans vin pran l, ba yo vin pran l epi sa vrèman dwòl menn. Kote l frape? Nan pye l? Paske, m pa kote l frape, paske sèlman, pa m di nonm la pa travèse, misye travèse konsa. Epi lè m gade, m wè misye vole anlè konsa, epi lè m anbrase l atè, m wè l ap bay sa tout nan kò l, m pa konn kote l kraze, paske lè w pa jwe al te manyen l ankò. Sa vrèman tris men. Se pito m ta wè manmi paske m di misye jodi a nou pral wè manmi epi m rele papi epi papi di m konsa papi di m konsa e fò m ta gen pèmisyon pou m te ka vini paske jodi a konnen fèt manman chili paske manmi chili pou m ta wè Anyway, men pito m pa t sòti men. M ap rele frè l la epi. Talè a wi li rele m li di m l ap vini. Epi m ap rele frè l la epi frè l la. L ap vin la. Sa vle di wè sè l t ap di sè m nan, misye annik parèt la avè l e nèvèz la. Bon men bon, bon si misye te avè l li pa te nan lopital la, la m pa wè kisa ki pral fèt la. Epi frè l la. Men fòk nou al wè l pou n konn nan ki eta l ye. Non, pa kite m antre, pa kite m antre epi frè l la, e m ap rele l, konnen frè l la ta nan piskale li a. Li gen frè l isit la? E li gon frè l yo rele Plantje epi m ap rele misye, m pa konnen, konnen nan peskaderia kote y ap bay pwason, lè l nan konsa epi machin yo, telefòn ap sone, misye pa pran telefòn nan, telefòn nan apa yo pa kite moun. Ou te dwe al kote dirèkteman? Non, e se, e la m t ap vini tou anlè a la, epi w, e kote yo konn, kòman kote, e kote yo vann sèl, e bagay pou moun bwè a, kòman yo rele bagay sa? M gen non bagay la. Epi sa vrèman tris menn, bon, paske pito m pa ta misye, pito m pa ta misye. Pa pito pa t avè l non. Non, paske. Pito nou pa t travèse. Ason fè sou mwen, ke m di misye pa travèse, ke m di bla, m di Mak pa travèse menn. Li di non, tras blanch lan, se pou moun pase, bon. Epi machin nan pa rete an. Epi machin nan pa kanpe. M di pa gen limyè wouj. M di limyè wouj la, machin nan pa ka fouye tèt li. Men tras la, machin nan, moun nan gen dwa sot fè kèk zak, li ka travèse. Men limyè wouj la, fò l oblije kanpe. Fò l oblije kanpe paske gon arè la. M di pwen, m di li tras blanch lan atè a pa sanse nou wè l la. Epi misye travèse. Waw. Nou pa ka kite l nan lopital la pou kòl. Yo pa kite moun antre, yo pa kite moun antre, yo pa kite moun antre. Vin nan bay maladi sa, yo pa kite moun antre men. Non, men fò n al gade, bon, imajine w èske sa. M pran kou cheri. M pran kou. Oh my God. Lage m, lage m, lage m tande. Men kamera a tonton, m pran kou. Lage m, lage m. Men kamera sou m cheri. Oh my God. Lage m, lage m, lage m. Lage m. senpatik. Oh, mezanmi. Men bagay la, men pepe, men san. Li pati l kouri. Li kouri. Moun yo rete byen serye. M panse. Oh my God! Poukisa nou fè sa? M byen prank li. Oh loloy. Poukisa nou fè sa ti. M gaye tout bagay lakay Renald pou m ka fè prank la. Any cheri. Widline aktris pa m. I'm sorry baby. M pa gen anyen. Byen prank. M pa menm benyen men m gade eta tèt mwen. Oh my God. E sa k prank cheri. E sa k prank. Nou pa nan prank planifye nou menm. E konsa ou fè prank. Mayo blan sou li ankò. Li di pa m wè l plis. Oh my God. Kòman w viv eksperyans sa? Sa vre wi. Sa sòt anpil wi. Oh Bondye. E pa mwen pou ta manyen kè m la vin mwen pou wè kòman kè m ap sote mwen. E m gen lespri. Mwen toujou di konsa ke oh mwen fòm prank. E pa ke. Mwen fè kè m sote. Sa byen tonbe cheri. Men prank. Epi moun pral kontan. Men prank. M pa menm benyen menm gade eta m gade eta tèt mwen. Mwen pran kamera jezi. Epi m pa menm gade si kamera la non. Wè si m konnen met kamera pi pre li pa tap menm wè non. M pa wè sa non paske li di e la yap. Men ni. Men prank. E wè sa bèl la. M rele l, m ap chofe l pou l ka vin chite. M te di l m ap avize l si m ap chite. Vwala. Ok mezanmi, jan n sot gade a, se toujou yon prank ki fèt byen fasil. Mwen m se pdg DM Production e youn nan reyalizatè pwodiktè pwodiksyon an. Se youn nan aktris ke m genyen e ke m te rive jwenn li, se pa rapò avèk Renald Charles. Basis djaz mwen, youn nan frè ke m genyen, ke nou travay de konsè. Jodi a m fè yon bagay ki klè, ki se youn nan prank, prank ou sot gade la. Se prank sa ke mwen menm m te vle fè. Kote ke m apèn fin pale avè l nan telefòn, nan telefòn nou gen yon bon konvèsasyon dabò, m di l ke nou pral choute yon fim jodi a, san m pa t avize l. Li di m non, negatif, paske li pa an teni pou l choute fim, li pa t santi l kòrèk dabò. Pou l choute fim, li pa santi l an li menm. Pèsonèlman, M pèsiste l, m di l èske l p ap soti dabò? Si l ta jwenn pou l soti oubyen l gen mennaj li, tou sa, m pran tout egzanp avè l. Si l gen mennaj li, mennaj li envite l soti, èske l p ap soti? Li di m negatif, li p ap soti. E mwen menm se jis m ap montre, m chèche yon fason pou m wè si ke m ka retire sa l di a, si m ka fè l anlve sa l di a. Efektivman, m prank li. E prank lan pase, prank lan byen pase, m renmen sa. E jiska prezan la w ap wè se moman ri l ap bay. Li fache. Li fache anpil, nou ka wè sa. So m renmen sa, se yon moun ki fache ki p ap di anyen ki mal, ki lèd. Langaj li byen swanye, gras a Dye. M renmen sa. Nou fè m fache anpil anpil jodi a la. Men pa kont, wè, nou tande l di, m fè l fache anpil anpil. Pa kont, gon grenn bagay ki klè m vle l di la bouch li, devan kamera. E ki klè, ou di m pa ka prank ou ankò, pa vre? Non, m pa vle w, non, m pa, ou p ap prank mwen ankò. Gade m pou di m m p ap prank ou ankò. Just gade m, m vle w gade m nan zye, di m m p ap prank ou ankò. Ou p ap prank mwen ankò. Vwala. Devan kamera, l prete sèman, l di ke m p ap prank li ankò. Non, ou p ap prank mwen ankò. Jamè. M p ap di jamè, men ou p ap prank mwen. Ret branche, e pa kont, avan semèn k ap vini an la, n ap jwenn yon lòt prank, menm moun nan ankò. Mwen menm m pa fè prank planifye, jan m wè nèg ap fè prank planifye. Prank pa fèt planifye. Mwen menm m ap prank li. Nou pa bezwen konn kòman prank lan pral soti, kòman l ye, ki prank m ap fè. Men mwen menm m rekonèt ke m ap prank li. Paske m pwofesyonèl nan sa m ap fè a. Enben, ba la yon jwèt li ye, pou m di w p ap prank mwen ankò. Wè, jou m ap prank ou an, menm ou p ap konn si m ap prank ou. Pa gen pwoblèm. Èske w asire w ke m pa ka prank ou? M di w pa prank mwen ankò. Di moun yo kòman w santi e sa k sot pase a la. Ah, m te tèlman pou bagay la pou reyèl. Tout kò m t ap tranble, kè m ap sote. M gon grenn bagay ki klè, m wè w kanpe, epi le moman yo fin di w sa, epi m wè w chita rapid vit, e ou pa vin. E ou te di m w ap soti. Sa, kisa ki enpòtan pou mwen menm? Ou te di m ke w p ap soti, pa vre? Lè m ap pale avè w la, ou di m ou p ap soti, tèt ou lèd, ou pa anvi soti. Men nòmalman m pa t ap soti, dayè ou wè kòman m ye. M dakò, m konnen, m konn tout bagay, m konnen w se yon moun ki pa chwazi soti nenpòt jan. Men, Pa kont, poukisa lè mesye yo di w yo pral wè m nan lopital la fò yo konn kòman m ye e se ou menm ki pèsiste yo pou y al wè m? Poukisa ou menm tou w anvi ale? Paske yo pa t ka kite w lopital la poukò w. Nòmalman lè yon moun fè aksidan, yo toujou bezwen yon fanmi e se si isit la ou konnen kòman bagay yo ye. m pa t ap janm aksepte. Menm si m pa t rekonèt ou, alevwa ke nou gentan an fanmi, m pa t ap janm. Si yo te mande, si yo te mande lè w rive lopital la e ou menm ki pou te rete ansanm avè m, kisa w t ap fè? W t ap rete? Of course, m t ap rete. Mezanmi, prank sa m renmen l e se klè. Mwen menm se toujou Miss Black Officiel. Yo konnen m sou non sa ki se Mark Hans, men Miss Black Officiel la se non ki pi popilè. M fè prank lan jis pou m montre nou, lè ke n gen amitye ansanm avèk yon moun, whatever jan l ye, menm ke n gen bagay nou ki m te ka di ki pèsonèl ansanm avè nou, ki pa piblik, ki pa vi prive ki soti nan lari, men toujou bat pou n konn moun nan. Paske konn yon moun, se yon bagay ki pran anpil tan. Men, sa se yon bagay, yo, so, anfen. M renmen w, m love ou, m di l devan kamera, cheri, I love you, so. M panse pa gen moun k ap fache pou sa. M renmen l anpil, di moun yo non. Mwen se Wideline, men nan pwodiksyon an, yo rele m Jenny. So, m renmen. Voilà. M renmen pwodiktè a antanke moun li ye a. Ok. Voilà, nou tande sa l di a, li renmen pwodiktè a antanke moun li ye a. Epi pa kòmante non. Ayen wa. Renald, koupe! Dèyè do kamera se te Renald.